Yon fwa ankò, nou salye laprès pale, ekrit, televize e medya an liy yo ki la, antanke Fò Dofinwa an premye, e answit an ma kalite de delege depatemantal di Nòdès. Se yon plezi pou nou, pou nou prezante bay laprès avèk gran piblik la, komite sa a ki te fè yon travay ane dènyè ke Leta santral, menm jan avèk nou tout nan kominote a, nou estime ki te yon travay ki pa gen pri devan je nou kòm sitwayen, devan je nou kòm otorite, nou rekondwi moun sa yo nan komite pou fè festivite kanavalès yo pou ane 2026 la ankò, e se nan optik sa a ki fè nou la jodi a pou n di moun sa yo a menm jan yo te bay travay sa a ane dènyè a, nou swete ke yo mete menm presizyon yo e pou yo ale pi plis menm pou nou montre valè ki genyen nan Fò Libète, e se sa k fè menm Leta santral mande pou ke kanaval yo ta va fèt Fò Libète, ki fè ke priyorite pou kanaval la ane sa a, yo bay li Fò Libète, Jakmèl, Okay, e nou di moun sa yo a bon travay, nou kwè nan yo, nou kwè nan potansyalite yo, nou kwè nan kapasite yo, paske yo fè l deja e nou pral refè l ankò. Mèsi. Sou pe, m ap prezante lis komite kanaval la bay popilasyon an. Nou gen mèt Andral Anthony, prezidan. Nou gen madam Josette Prasson Lavo, vis prezidan. Nou gen Kaline Louis, lojistik. Joseph Alex, lojistik. Nou gen Cheslin Mivy Salomon, trezorye. Nou genyen Abdonald Emilien, trezorye. Nou genyen Nathalie Etienne, sekretè. Nou genyen Jean Waldex, sekretè. Nou genyen Valéry Félix, responsab kominikasyon. Nou gen Mèt Hubert Clavin, trezò. Nou genyen Fleuribert Saint-Ilmé, delege. Nou gen Jacqueline Moreau, konseyè. Se lis komite sa a ki fè pati de 13 moun k ap jere kanaval 2025-2026 la ane sa nan Fò Libète. Mèsi. 2026, se avèk bokou de plezi ke nou reponn a lapèl nan delegasyon depatemantal Nòdès la e nou pwofite pou nou salye e konsè, konfrè laprès nou yo, piske nou konnen laprès se youn nan pi gwo vektè ki kondwi kominikasyon an tan reyèl nan kèlkeswa peyi, e nou nan yon moman trè espesyal, si n ap pale de kesyon kanaval, nou kwè ke laprès se youn nan eleman ou yon zouti enpòtan ki kapab ede nou pote mesaj lan bay popilasyon an. Objektif lan se pèmèt aske nou fè yon kout prezantasyon de nouvo manm ki konpoze komite kanaval e ane 2026 lan, k ap gen pou dewoule ankò yon fwa o nivo de la vil de Fò Libète. E kanaval sa li vini nan yon moman trè enpòtan piske nou konnen an lan 2028 Fò Libète ap gen e pratikman 450 an e tout sa k ap fèt jounen jodi a m gen enpresyon ke yo antre nan menm rejis sa. E moun k ap frekante Fò Libète antre ap sòti, nou wè gon ansanm de demach ki rantre. Donk kanaval la se youn nan zouti ki vin enbrike sou menm sitiyasyon ke n ap pale la jodi a. E se nan sans sa nou envite laprès pou n fè prezantasyon komite kanaval la, paske avèk kanaval la nou kwè ke gen anpil bagay depatman Nòdès, Fò Libète, tout komin yo, seksyon kominal yo kapab benefisye ansanm. E se rezon sa ki fè ke nou la jodi a. E n ap pase lapawòl avèk majistra a, piske nou konnen se premye sitwayen, se prezidan donè dirèkteman komite kanaval lan, ki la avèk nou, k ap anchene pou l bay lide pa l sou kesyon prezantasyon n ap fè jodi a. Mesye le délégué départemental, Mesye le vice-délégué d'arrondissement de Fort-Liberté, Mesdames, Messieurs les membres du comité Carnaval 2026, Mesdames, Messieurs la presse pale, ekrit e an liy, Mesdames, Messieurs, bonsoir. Nan non mèri a, mwen rele Louis Jacques Etienne, se mè prensipal komin Fort Liberté, ke brèf k ap prezante a Komin Fò Libète espesyalman nasyon ayisyèn nan, nouvo komite 2026 kanaval k ap fèt nan nòdès peyi a, espesyalman lakay nou, ke li gen pou tèm Ayiti devan, devan. Se nan optik sa a, mwen swete tout manm komite a bon siksè, bon travay. Mèsi. Yon fwa ankò, nou salye laprès pale, ekrit, televize e medya an liy yo ki la. Antanke Fò Dofinwa an premye, e answit an ma kalite de delege depatemantal di Nòdès, se yon plezi pou nou, pou n prezante bay laprès avèk gran piblik la, komite sa a ki te fè yon travay ane dènyè ke Leta santral, menm jan avèk nou tout nan kominote a, nou estime ki te yon travay ki pa gen pri devan je nou kòm sitwayen, devan je nou kòm otorite, nou rekondwi moun sa yo nan komite pou fè festivite kanavalès yo pou ane 2026 la ankò. E se nan optik sa a ki fè nou la jodi a pou n di moun sa yo a menm jan yo te bay travay sa a ane dènyè a, nou swete ke yo mete menm presizyon yo e pou yo ale pi plis menm pou nou montre valè ki genyen nan Fò Libète, e se sa k fè menm Leta santral mande pou ke kanaval yo ta va fèt Fò Libète, ki fè ke priyorite pou kanaval la ane sa a yo bay li Fò Libète, Jakmèl, Okay, e nou di moun sa yo a bon travay, nou kwè nan yo, nou kwè nan potansyalite yo, nou kwè nan kapasite yo, paske yo fè l deja e nou pral refè l ankò. Mèsi. Sous peu, m ap prezante lis komite kanaval la bay popilasyon an. Nou gen mèt Andral Anthony, prezidan. Nou gen madam Josette Passon Lavo, vis prezidan. Nou gen Kaline Louis, lojistik. Joseph Alex, lojistik. Nou gen Cheslin Mirvi Salomon, trezorye. Nou genyen Abdonald Emilien, trezorye. Nou genyen Nathalie Etienne, sekretè. Nou genyen Jean Waldex, sekretè. Nou genyen Valéry Félix, responsab kominikasyon. Nou gen Mèt Hubert Clavin, trezò. Nou genyen Fleuribert Saint-Ilmé, delege. Nou gen Jacqueline Moreau, konseyè. Se lis komite sa a ki fè pati de 13 moun k ap jere kanaval 2025-2026 la ane sa nan Fò Libète. Mèsi. Bon, kounye a la, majistra, si w.